Hello guys, bonswa, bonswa, kòman nou ye? Se Jess ki tounen back avèk yon nouvèl videyo. Jodi a nou tounen nou vin pale w, nou vin pale ansanm nan videyo nou yo. Kòm ou deja konnen chanèl sa, premye sa pou fè se abòne, depi w monte sou li, abòne, pataje epi like videyo nou yo. Like videyo nou yo, se yon chanèl lè w moute sou li, ou jwenn anpil konsèy, ok, ou jwenn anpil konsèy kijan pou viv, kijan pou ye nan yon relasyon. Ok, kijan pou ye nan relasyon. Kote chanèl sa ba w anpil remèd tou pou gason ki pa, ki gen pwoblèm o nivo de peni yo. Ok, e fi tou, remèd pou enfeksyon, pou fi. Se si w monte sou chanèl la, w ap jwenn anpil, ok? W ap jwenn anpil bagay, w ap jwenn anpil bagay nan chanèl la. Kounye a la, nou vini jodi a avèk yon videyo pou nou montre, pou nou vin pale w. Pa gen moun pase moun, ok? Pa gen oken moun pase moun, tout moun se moun. Jodi a ou gen dwa ou posede vwati, ou posede machin, ou gen lajan, tout moun dèyè w. Men ou gen dwa rive yon moman, machin nan pa la ankò. Vwati a pa la ankò. Repitasyon w te genyen an pa la ankò. Ok? Men moun k ap la pou ou yo, se moun ki te zanmi w tout bon yo. Se moun ou ki ou te la pou yo avèk kè w. Moun nan ap la pou ou tou. Se pa paske petèt nan tèt ou. Paske pa gen moun ki gen nivo, tout moun soti sou 9 mwa, sou 7 mwa. Ok? Tout moun nèt soti nan vant manman yo sou 9 mwa, sou 7 mwa. E 5 mwa yo, sa yo se danje yo ye, danje, mwen pa di ekate posibilite sa yo, men mwen pale w nan lavi, nan lavi, pa janm imilye pèsòn. Menm si nivo moun nan pli ba pase w, menm si nan tèt ou ta estime ou gen lajan pase moun sa, menm si nan tèt ou, ou ta konnen ou ka antre e al bay lame avè lamen ansanm avèk bara kòman prezidan Etazini an rele ankò menm, se yon moun m pa anvi sonje non l menm jan avèk prezidan peyi Dayiti, moun sa yo mwen fè tout mwayen pou m retire yo nan panse m pou m pa janm ka sonje non yo ok. Trump menm si ou ta gen lajan tankou Trump, ou ta miltimilyonè tankou moun ki fè pati 5 moun ki pi rich nan mond lan, ou bezwen moun, ou bezwen moun, pa imilye pèsòn, ok? Moun ki gen lajan nan mond lan, pa t ka rete pou kont li pou l gen tout milyon sa yo. Se paske li gen yon dal moun k ap travay avèk li, li gen anpil moun k ap travay ansanm avèk li, tout moun sa yo kontribye ansanm avèk konesans yo, avèk sa yo ka fè, yo mete ki fè l devni li gen lajan, ki fè l devni rich. Gen yon senp ti bagay m ap di nou, lajan pa Bondye. Lajan pa ka ranplase lòm. Ou malad, ou rich, ou gen lajan, ou gen repitasyon, fò w gen yon medsen dèyè w. Fò w gen yon medsen ki pou ba w lasante lè w malad, ki pou ede w jwenn gerizon. Non sèlman fò w gen yon medsen, fò w gen chèchè ki pou fè medikaman yo, fò w gen anpil moun. Sa vle di tout moun nèt, pa gen okenn moun nan mond lan ki ka viv pou kont li. Aprann konnen lè w ap pale avèk yon moun pou pale ansanm avèk moun nan byen. Ok, sajès, ok, sajès, toujou itilize sajès, kèlkeswa nève w te ka nève, itilize sajès pou pale ansanm avèk yon moun. Yon moun ki bò kote w la, se ou menm ki pou mete tèt ou ansanm pou viv ansanm avèk moun nan, ok, pou viv ansanm avèk moun nan. Mwen menm, jan m ye, mwen pale ansanm avèk tout moun. Tout moun se zanmi m, tout moun, mwen alèz ansanm avèk tout moun. Gen moun, pa rapò, mwen gen yon tanperaman, min mwen toujou mare, men mwen jis pran kout papa m. Men lè m kwaze avèk yon moun, moun nan di konsa, o, sa w gen tifi sa w move konsa. Non, se pa move m move, mwen pa move, se tanperaman mwen pran kote papa m. Mwen fè tout mwayen pou m wè si m te ka kite l. Bon, malerezman, mwen pa ka kite l, m rete avè l, se Bondye ki ban mwen, men e pa paske mwen gen yon move tanperaman. Epi mwen rayi moun fè m desepsyon. Mwen rayi moun fè m desepsyon dèfwa. Mwen plis rete kòmsi pou m pou kò m, pou m pou kò m, w ap wè ti 5 zanmi m, ti sèk zanmi m sa vrèman piti, vrèman restren, paske mwen pa antre sou moun twòp. Mwen souvan, lè m antre sou moun, m toujou santi sa ka mal pase. Ok? Se ou menm tou jodi a m ap di w, men dèfwa tou li pa bon. Swiv moun ou wè, swiv moun ou wè tanperaman l ka ale ansanm avèk tanperaman pa w. Swiv moun ou wè kote nou toulede a, nou ka fè yon bout chemen. Se pa antanke madanm a mari, se pa antanke de moun k ap kouche ansanm, jan m tande chante a di, di konsa nou pa ka ansanm men nou ka plimen. Non. Sa vle di, menm si antanke m ap pale de sèk zanmi w, sèk zanmi w, moun ou ka chwazi pou vin devni zanmi w. Ok, moun sa ka la pou ou nan chak pwoblèm ou ye, nan chak difikilte ou ye, lè w ap fè yon bagay ki ka di w, mwen menm si m te ou men kisa m t ap fè, men kisa m t ap fè. Ok, si m te ou menm men kijan m t ap fè, men kijan m t ap reyaji. Ebyen ok, nou di w mèsi ki t ap gade videyo sa. Jodi a la mwen vin fè videyo sa tou pou m remèsye tout moun, tout moun, tout moun nèt ki abòne ansanm avèk chanèl la, tout moun k ap kontinye fè l, moun ki pataje chanèl la, moun ki jèm videyo nou yo lè nou lage yo, petèt ou ka jwenn konsèy pa w ladan l, ok, ou ka jwenn konsèy pa w ladan l. Nou vin di w mèsi anpil, mèsi toujou pataje, sipòte nou, nou pa mande w lajan, nou pa mande w anyen, nou jis mande w sipò. Lè nou lage videyo yo, nou voye link lan ba ou, si w se zanmi nou, ok. Mwen menm gen yon bagay m ti jan konprann, m kòmanse restren sou Facebook, mwen prèske pa rete sou Facebook, ok. Moun nan ou gen 5000 zanmi sou Facebook, ou lage yon videyo, pa gen youn ki pral gade l. Moun nan vire tounen ou ouvè bra tou lè w gade 300 moun mande w zanmi, ou pa menm ka aksepte yo. Ou ouvè yon lòt kont, ou kreye lòt kont lan pou aksepte nouvo zanmi nan vi w, yo pa la pou yo sipòte w nan anyen. Ou menm ki ap plede mande moun zanmi, poukisa w la? Ok, ou p ap like, ou p ap kòmante, ou p ap gade pou ba moun nan view, pou ede moun nan avanse, ou p ap ba l yon konsèy. Chak jou, depi moun nan ouvè bwat li, premye moun, si moun nan gen 10 bwat, premye moun ki sou tou le 10 bwat yo ki vle mande l zanmi, se ou. Se ou jodi a m vin fè videyo sa, m ap lage l sou Facebook tou, ou menm ki ka gade l tou. Si w zanmi m, swa bloke m, ok? Si w zanmi m tankou m lage yon videyo ou pa ka al gade l pou sipòte m, bloke l poukisa m oblije ap gen 5000 moun sou zanmi m, e ki zanmi m si m fè yon videyo ki pa ka, m pa ka jwenn 1000 moun al sipòte m. Epi anvan m ouvri bwat mwen, m wè 300, m wè 400 moun k ap mande m zanmi. Ok, m pa menm ka, gen ladan yo m pa menm ka aksepte yo menm, paske mwen gentan gen 5000 zanmi, se ansyen zanmi m te genyen m pa janm tande, mwen konn al debloke pou m jis aksepte zanmi an. Ok, lè yo voye link lan, ou pa moute, mwen menm mwen tèlman etone, m tèlman m vrèman te etone, mwen gen yon moun k ap ekri m depi plis konbyen tan l mande m zanmi, n ap pale, nou salye chak jou, nou toujou pale, mwen voye link mwen ba li, pou m di l abòne a chanèl la, paske nou gen yon feyton nou pral fè soti trè byento, n ap wè si nou ka jwenn de atis, moun ki gen talan, ok, moun ki gen talan, ki ka ede nou nan feyton an. Tou kareman li di m si pou l al li videyo a pou l gade l pou mwen, mwen sipoze voye minit ba li, ok. E se yon chanèl mwen fèk ap kreye, pa gen anyen serye ki ko antre. Li di m konsa, 100 wont, se peye pou m peye l pou l gade l. Mwen menm, èske si m mande l pou m pale avè l, pou m te aksepte demand zanmi m nan, èske se peye pou l te peye m pou sa? Di m, èske mwen gen rezon si m te di l sa? Bon, malerezman, mwen pa di l anyen, mwen jis bloke li. Mwen retire l nan lis zanmi m. Si w zanmi m, m ka konprann si yon moun pa zanmi m, ok, moun nan pa zanmi m, li ka di, fè tèl bagay. Men ou pa ka di m si pou mwen ba w gade chanèl la, se peye pou m peye w pou sa, se pa anyen mwen fè, se jis pou nou amize nou. Lè nou pa fè anyen, nou fè videyo, nou bay konsèy, nou bay anpil bèl konsèy nan videyo nou yo. Ebyen, ok, nou di w mèsi dèske w t ap gade videyo sa. A la pwochèn. Tchaw, tchaw, epi yon gwo bizou pou tout moun k ap pataje, nou di mèsi, moun k ap gade videyo sa, bizou, tchaw, tchaw.